de ce monsieur. Men ou envite gason yo vin zanmi avè w pou yo kapab jwenn bon fanm ke y ap chèche deyò a. Absoliman, yo ap jwenn, paske bò kote m, paske mwen menm, m panse m se youn nan animatè radyo, prezantatè de televizyon ki gen plis zanmi medsen. M p ap dakò yon zanmi fi m gen yon pèt pou m pa al fè l wè yon doktè. M p ap dakò yon zanmi fi m gen yon, kòman rele bagay yo konn rele ankò? Enfeksyon. Enfeksyon pou m pa al fè l pase. Yo, si w se yon fi, e pa figi w pou bon sèlman, fò bouboun nan bon. Donk dikou, fò w ranje bouboun nan. Gade, ou pa ka bouboun nan pa bon w ap chèche yon milyonè. Milyonè pa pran bouboun ki pa bon. Mwen m gon zanmi m ki rele Marc Sabat ki se yon milyonè. Fò bouboun nan bon. Gade, talè a m te pale de Alex Abellard. Misye te fè yon mizik nan zen. Li di w, si le bonbon est bon, c'est que le bonbon sent bon. Donk fò bonbon an santi bon cheri. Donk dikou, zanmi fi m yo, si yo gon pwoblèm dan, ou pa ka di m w ap pale a yon nèg pou gen movèz alèn. M ap voye zanmi fi m yo al wè yon dantis. M tèlman gen zanmi, si zye w pa bon, m ap voye w al wè yon okilis, yon oftalmològ. Donk ou kankou yon papa pou yo. Oubyen yon gran frè. Papa, gran frè. Non men, tout bagay ladan, e sa k fè m gen tout zanmi fi sa yo, m fè sa pou zanmi gason m yo tou wi. Ok. Bon, m poko janm fè anyen pou Mak, m poko janm fè anyen pou Ti Joël, men gen bagay m fè pou Welder. Ok. Gen bagay m fè pou Ti Patrik. Brega, mwen m gon lòt kesyon. Te gen yon rimè ki di ke ou te nan yon bagay avèk Rigolo. Cheri, si w ap pale kreyòl, pale kreyòl byen. Tu as, ou en affaire avec un Haïtien. Moi, je suis 200% haïtien. 100% du côté paternel, 100% du côté maternel. Sa vle di, si w ap di bagay la, di bagay la byen. Yo di w Brega Anderson te bo avèk Rigolo. Wi. Ok. La réponse c'est vrai ou faux? Ça, je ne sais pas. Talè w te di fo, kounye a sa, je ne sais pas. Je t'ai posé une question, m ap tann ou reponn mwen. Ok. Gen 2 Ayisyen ke m gen anpil respè pou yo paske se 2 nèg ki oze. Yo fè blag sou prezidan Martelly, yo fè blag sou prezidan Jovenel Moïse, yo fè blag sou prezidan Aristide, yo fè blag sou tout moun, yo fè blag sou madan prezidan yo, menm jan yo fè blag sou Marc, yo fè blag sou, bon, Joël pa tèlman au devant de la scène menm jan avèk Marc Sabat, pou yo fè blag sou li, yo fè blag sou Patrick Moussignac. Nèg yo fè blag sou moun. E m panse nèg yo fè yon bagay ki ase oze paske yo pran de pèsonalite piblik, yo pran Rigolo, yo pran Ti Joe, yo pran Darline Desca, yo pran Alili Larivière, yo pran Pipo, pou yo pale de, paske depi w di de non konsa, tout moun ap enterese a sa w pral di a. A sa w pral di a. Enben, yo pran mwen menm ak Rigolo. Ou konn sa yo te di? Yo di, Patrick Moussignac kwaze mwen menm avèk Rigolo k ap bo nan koulwa Karayib la, depi lè sa a Patrick gon konprès sou tèt li, li tèlman l sezi. Les gens vont croire à ça. Ok, èske le. Men se te jamè m panse Rigolo pa masisi. Menm jan mwen menm m te di nou m pa masisi. E si m te masisi, m t ap fier d'être masisi. Ou pa t ap pè di sa ouvèteman. Yo, pa gen pi bèl bagay lè w santi w byen nan sa w ap fè. De même que je prends plaisir à embrasser une femme que j'aime, parce que je vais vers le sexe opposé, je prendrais le même plaisir à embrasser un homme si j'étais homo. E se poutèt sa, m vle salye tout masisi k ap gade emisyon sa a. M vle salye tout lesbyèn k ap gade emisyon sa a. Paske yo fyè, paske yo sa. Malerezman, yo ap viv nan yon peyi ki pa, kote la lejislasyon pa avè yo. Paske m pa dakò si yon masisi ap pase yon kote pou moun anvi bat li paske l masisi. M pa dakò tou, bon, kòm yo plis aksepte lesbyèn yo, m pa dakò tou pou yon fi al pase yon kote paske l lesbyèn pou l pa ka antre nan yon kote. M panse moun sa yo, yo merite respè nou. Paske yo se yon ti minorite zwit pa rapò yon gwo majorite omofòb. Donk se yon bagay konsa l ye, m panse moun sa yo, yo merite tout sa m gen kòm respè paske yo pran yon gwo responsablite, yo pran yon gwo chans nan yon peyi ki tèlman pa vle wè moun ki pa sanble avè yo. Donk se yon bagay konsa. Breg, etan done ke ou pa gen pwoblèm avèk oryantasyon pyès moun, èske sa p ap deranje w si ou gen madanm ou oubyen mennaj ou ki lesbyèn? Oh, gad yon kesyon! Ou konn sa yon zanmi te di m yon lè? Lè w renmen yon lesbyèn, ou gen yon pakèt mennaj san w pa konnen. Wi, paske l ap toujou fè ti show pou ou. La femme de ma femme est ma femme. La femme de ma femme est ma femme. Men, donk se yon fason pou di. Si je veux être ta femme, je suis déjà mariée, malheureusement. Avec une femme ou avec un homme? Un homme. Ok, bon bagay. Ok. Donk se yon fason pou di ke ou renmen sa. J'ai dit ça? Je te demande, chérie. Si m marye a yon fi, m panse maryaj se pa yon bagay ou deside un matin ou un soir. Sinon l ap yon, l ap yon flirt. Sinon l ap sanble yon one night stand. Si m dakò pou m marye a yon fanm, se ke nou gen yon cheminman, on a commencé quelque part, nou kontinye jiskaske n marye. M pa panse se nan maryaj la m pral dekouvri madanm mwen madivin. E si d'aventure, si d'aventure, m ta al dekouvri madanm mwen madivin pandan nou gen 2 zan marye, m panse m t ap pran twòp tan anvan m dekouvri sa. Epi, moun m renmen yo, yo tèlman natirèl, yo tèlman vrè, yo te ka di m, chérie, je suis lesbienne. Lè sa mwen menm m t ap konnen si m ap aksepte l ou non. Men mwen menm m pa wè anyen nan sa si m ta aksepte yon fi k lesbyèn. M pa wè mal nan sa. Yon nèg gen dwa gen yon fi k lesbyèn paske epi dayè si tu te maries avec une femme qui est lesbienne, elle n'est pas lesbienne, elle est bisexuelle. Se sa m ta pral mande w, èske le fèt ke moun nan pran plezi nan gen relasyon seksyèl avèk menm sèks avè l, ok, yon fi ki pran plezi nan gen relasyon seksyèl avèk yon fi parèy li, pandan ke li gen mari l, li pran plezi nan gason tou, èske sa fè de li yon lesbyèn? Paske gen moun, mwen panse ke gen moun ki lesbyèn, ki se sa sèlman ke yo renmen. Yo ale vè sèks, menm sèks avè yo, san ke yo pa obligatwa, yo pa janm enterese nan sèks opoze an. Pa kont, gen moun ki fè sa pou plezi. Gen dwa se pou tèt yo fè plezi, oubyen se gen dwa pou fè plezi a patnè yo. Èske sa fè de li on lesbyèn pou otan, paske l pran plezi l ladan l? Ok, mwen m gon lòt bagay m vle di. Gabriel Ansoudine mande m èske m renmen krèy. Lè w di m èske si m konnen m marye avèk on fi, fi a lesbyèn, èske se on madanm anplis m genyen? Gen de nèg k ap wè nan sa yon opòtinite pou découvrir d'autres horizons. Paske Max Saba toujou ap di m, li te gen yon zanmi l ki espanyòl ki di w chak nouvo kabrit se yon Viagra l ye, chak fanm nèf se yon Viagra l ye. Mennaj mennaj ou a se yon fanm nèf. E dikou yon fanm nèf toujou fè kòk yon nèg anvi kanpe. Kreyòl mwen yo pa twò di non. Non, non, sa va. Ok, bon bagay. Mets-toi à l'aise, tu es chez toi. Non, m santi m chez moi, e sa ke m ap pale gwo kreyòl sa yo, j'aurais pu parler français. Ok. E chak fanm nèf se yon Viagra li ye. Sa vle di, si m a yon fanm ki biseksyèl, chak grenn fanm nèf li genyen, li vin fanm mwen, donk se yon Viagra li ye pou mwen. Sepandan, m panse la vie n'est pas seulement physique. Lavi, si w vle fè yon ti pale a Joël, anpil mentò l genyen yo, w ap wè nèg yo gen yon kote trè espirityèl. Moi, je suis spirituel. Je sais. E an tan ke tèl, m panse relasyon moun a moun, se yon bagay de, le sexe est de. Sa vle di, si m gen yon rapò seksyèl a yon fi, nou gen yon rapò de corps à corps, nou gen yon rapò de transfert d'énergie. E m pa ka transfere enèji a bay 2, 3, 4 moun an menm tan. Je ne peux pas faire ça. Spirituellement. Dezyèmman, si m gen yon fi ki renmen lòt fi, chak fi sa yo gen ond lakay yo. Li gen yon ond negatif, li gen yon ond pozitif. E li vin yon chèn. Ma femme va vers l'autre, l'autre va vers quelqu'un d'autre, jiskaske l ale a yon dizyèm moun. E retour d'énergie sa a ka nefas pou mwen. E dikou, mwen menm m elwanye sa. Donc, je ne souhaiterais pas d'avoir dans ma vie une femme qui a plusieurs femmes. Menm jan m konnen gen de fanm ki pa ta swete yo gen yon nèg ki gen anpil fanm deyò avèk des énergies. Sa se du point de vue mystique et spirituel. Men du point de vue physique, tout nèg renmen plumen anpil moun.